Bondye beni nou. M espere pa la gras de Dye nou anfòm. E mwen santi sou kè m pou m pataje un peu de mwen menm avèk nou. Mwen menm nou wè la, m gen yon pakou. Fòk se yon bagay pou nou toujou met nan tèt nou, nan may nou. Chak moun k ap viv gen yon pakou. Chak moun k ap viv gen yon pase. Ok, pou m kòmanse. Mwen se yon jèn fi a laj de 22 zan ki te renmen pwogram anpil, ki te renmen ti bout pantalon 100 fouk li anpil, ki te renmen alonj bat sou do l anpil, ki te renmen met ti fo zong li anpil, ki pa t vle kite l, ki te atache avèk zanno, ki te atache avèk chèn. Si m ap sòti, m bliye chèn mwen, m oblije kase tèt tounen al chache chèn nan, ni zanno m pa ka sòti san yo. Parapò m te konn met yon seri de ti zanno tou piti, chak lè m dòmi, m pa janm jwenn yo. Chak m leve, m pa janm jwenn yo, sa di m toujou kite yo nan kabann. Chak jou m oblije gen yon zanno diferan m ap achte. Ti pantalon 100 fouk mwen, m santi lè m mete yo, ti fòm mwen byen parèt, e ti alonj mwen pa t sou do m. Se konsa m te alèz, se konsa m te byen. Lè m wè yon seri de moun, men longè jip sou yo, e tèt yo pa mare, m konn di, woy, moun sa yo ap viv. Daprè mwen menm, mwen te panse se te mwen menm ki t ap viv, pa rapò avè eta m te ye. M te vin rive nan yon moman, m prèske pa t gen relasyon. Rezon ki fè m di m prèske pa t gen relasyon, kòmsi, e malgre m t al lekòl, men sa pa t pou otan, m te jwenn de moun ki t ap kritike m pa rapò avè jan m te ye. M te stil kite pasyon mond lan bwote m. M te fè sa m te vle, paske m t ap viv daprè prensip lemond. Men m pa t janm rann kont ke se mwen menm jodi a ki te ka moun mwen ye jodi a. Ki te ka moun yon seri de moun vle zanmi avè l, vle frekante l. Men se yon gras espesyal Dye fè m, Dye te bezwen m. Se sa k fè pou m di w, ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, pa dekouraje tande, pa dekouraje. M te pi mal pase w. M pa t gen yon bon vi tou non. M pa t ap fè yon bagay ki te bon nan je sosyete a tou non, malgre m t al lekòl wi, malgre paran m t ap siveye m wi. M pa t bon non. Men nan amou Bondye, nan gras Bondye, nan fidelite Bondye, li pran m, li rachte m, li lave m avèk san l, li vin mete m pami moun sove. M pa t ka kanpe pou m te di yon moun Jezi Kris ap retounen. Kote m t ap jwenn, kote m t ap, kijan m t ap fè di l nan eta vi m te ye a? Men Dye konn fè gras. Men kounye a m ka kanpe m fyè de Bondye m nan pou m di Bondye ap retounen. Bondye beni w.